Anndan degiz a FIFA te bay nan seremoni tiraj osò a avèk youn nan reprezantan nou yo. Tiraj osò Koup di Mond fini e delegasyon yo ki te prezan Washington kòmanse ap rantre lakay yo. Se le moman pou tout moun fè pakèt yo e kite Washington DC pou y ale kote y ap viv respektivman. Se te yon gwo gwo fèt foutbòl jedi e vandredi. Jodi samdi an egalman genyen ankò moun nan delegasyon an ki ap kontinye rete Washington paske gen de lòt swivi, gen rankont kominikasyon, gen rankont teknik avèk manm la FIFA yo, òganizatè koup di mond yo. M ta ka di, la fête du football se poursuit, menm si gen yon bòn pati nan delegasyon yo ki ap kite Washington DC. Alò, vin dekouvri ansanm avèk mwen kisa la FIFA te bay chak manm delegasyon ki te la a la sortie de tiraj au sort lan. Ok, tiraj fini, entèvyou fin fèt, e moun ap rantre lakay yo. Enben, a la sortie, FIFA te gon ti kado pou chak moun. E yo ba ou ti pake sa, ok, ki genyen logo Koup di Mond FIFA 2026 lan sou li. E nou kapab wè 2 epi 6, ok, 2 6 kòm 2026, ki di donk ke Mondyal 2026 lan, enben se sa. Nan ti valiz sa, yo ba ou on Coca-Cola, ok, e sa se 8 ons, donk tou piti, yo pa ba w twòp detay sou kisa ki ladan li, ki kantite sik, etsetera, kisa k konpoze pwodui sa, men tout moun konnen Coca-Cola se on patnè de la FIFA depi trè lontan, depi dè deseni, depi 1974, firm sa a ap kolabore ak la FIFA e depi 1978 se on patnè de la Coupe du Monde de la FIFA. E non la FIFA e Coca-Cola asosye anpil, anpil, e sesi depi trè lontan. Donk, yo ba w sa a nan kado ke yo ba ou a la sòti de tiraj osò sa a yè vandredi. Yo egalman ban nou yon ti valiz konsa ki gen ankò yon fwa logo FIFA a e ki gen ladan li, vwala, se yon pòt kle ki genyen siy logo FIFA a e ki genyen yon balon, yon sòt de soulier d'or, ok, sa Mbappé genyen an, ki la kòm kado, kòm souvni de patisipasyon manm delegasyon yo nan tiraj sa a. Genyen tou, yo ban nou sa a, ki se yon bwat, bon, m al gade sa k ladan li. Ok, se yon sòt de souvni, bon, m montre nou kisa l ye, ok, e ki genyen ankò yon fwa logo Koup di Mond 2026 lan, e ou ka li FIFA World Cup 2026 Final Draw, ok, tiraj osò final. Sa se fas lan, epi nan vèso a, nou ka wè ke genyen gwo kolòn sa a ki reprezante, se yon senbòl de la ville de Washington, epi ou ka wè egalman Kapitòl lan, ki se yon lòt imèb ekstrèmman enpòtan nan vil sa a, Mezon Blanch lan, avèk drapo ameriken an sou tèt li, e ladan li Washington DC. Donk vwala, yon bèl souvni pou tout moun ki te patisipe nan tiraj sa. Evidaman, ou kapab ouvè li. Vwala. Anfas sa, ou genyen la ville de Washington. Epi, ey, ey! Pi la vin sot tonbe nan men m la, non? Ok. Epi, nan lòt fas lan, vwala, ou genyen FIFA World Cup The Final Draw. Vrèman, yon bèl souvni. Ban m pliye l, mete l la. Ok? Vwala. Epi, egalman, nan ti valiz lan, nou genyen boul ofisyèl la. Ok? Men sa, se yon ti boul tou piti, se yon mini, se replik boul ofisyèl lan ke la FIFA rele Trionda. Ok, Trionda. Mezanmi, vwala. Se balon Koup di Mond lan. Ok, balon ofisyèl Koup di Mond lan. Size lan, se size 1, ok. E se egzakteman menm boul lan e ki pral jwe ke Duckens Nazon pral choute, ke Cristiano Ronaldo pral choute, Lionel Messi pral choute, Kylian Mbappé, se egzakteman menm boul la, men bigger size, e ki pi gwo, ok. Sa a se yon replik. Mentnan, boul sa a, Trionda, Trionda, non boul sa a, poukisa? Tri a se, ki vle di twa, ok. E se prefiks lan ki vle di twa, e onda a se yon mo espanyòl ki di wave, tankou vag, ok. onda. Donk se yon triple vag, yon triple wave. Se triple a, twa a, se jisteman pou di twa peyi ki òganize evènman an. E ou genyen Meksik, ou gen Kanada, ou gen Lèzetazini. Triple wave. Donk se sa ke l ye. E vè lan, se pou le Meksik. E ou kapab wè nan vè lan, e, kòm ta di w, tout èg lan, e karakterize le Meksik. Ou kapab wè nan wouj lan li menm, wouj la se pou le Kanada, avèk sa yo rele maple leaf, ki se la feuille d'érable, ki son senbòl ki sou drapo kanadyen an. E wouj la, ou ka wè tout pati sa a la, se fèy derab lan k ap kontinye. Se li k reprezante Kanada a. Epi ble a li menm, se Lèzetazini Damerik. Nan ble a la, ou ka wè pa egzanp etwal yo. E gade gwo etwal sa a pa egzanp, se senbolize etwal ki sou drapo Lèzetazini an. Donk Kanada, Meksik e Etazini reprezante sou boul sa a, boul koup di mond de foutbòl lan, e Trionda, Triple Wave, si w vle tradui li an anglè. Se donk, vwala, kèlke kado, souvni ke la FIFA te bay manm delegasyon yo nan patisipasyon yo nan tiraj osò sa a, ki fèt yè vandredi nan Washington DC, kapital federal Lèzetazini Damerik. Se te yon plezi pou n te montre w donk kisa la FIFA te bay tout moun ki te la yo nan kad tiraj sa a. Bèl souvni, se, tankou n te di li, enben, l'événement d'une vie. À très bientôt pou yon lòt videyo sou chanèl sa a.